Bonjour, bonsoir la famille, le monde teknoloji yo, bienvenue ankò nan nouvèl tutoriel sa. Aprè kèlke jou nou te fè, nou pa ta pibliye videyo, ebyen bienvenue ankò nan nouvèl tutoriel sa pou nou montre w kòman ou kapab kontwole oubyen lokalize yon moun sou WhatsApp. Si w renmen ide a, nou envite w mete yon like sou videyo a e pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la ensi paj Facebook la, al follow nou sou Facebook, konsa nou kapab genyen plis videyo sou telefòn ak plis lòt bagay k ap vini ankò. E pa bliye, lè w abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou chak bagay nou lage pou kapab resevwa l nan bwat notifikasyon YouTube ap voye ba ou a pou pa pèdi anyen, e ensi sou Facebook. Alò, n ap pati konsa. Nou di w mèsi, mèsi pou sipò, mèsi pou tou, mèsi paske w kontinye ap sipòte le monde teknoloji, mèsi paske w pataje videyo a, mèsi paske ou mete yon like sou videyo a, e mèsi paske ou toujou kanpe la pou sipòte nou. Lè ke w fin rive sou WhatsApp, ou pral klike sou kontak moun ou bezwen kontwole a. Kou kontak moun ou bezwen lokalize a. Kisa w ap fè? W ap prale anba kote ou konn voye vòs la. W ap wè avan kamera, avan kamera, w ap wè, je sais pas comment, m pa konn vrèman konn kòman sa rele, men w ap gade w ap wè yon ti zigzag devan kamera, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap klike sou lokalizasyon. Lè w fin klike sou lokalizasyon, kounye a la, w ap kite l mache, yo di w pataje lokalizasyon dirèk, w ap klike sou li. Men kounye a la, ou menm w ap di, w ap salye moun sa, ou gen dwa di moun nan, bonjour, kijan w ye? W ap voye l ale ba li. Kounye a lè w fin voye l ale ba li, asire w ke mesaj la ale. Depi mesaj la fin ale kounye a, depi ou asire w ke mesaj la ale, kounye a ou ka siprime mesaj sa kounye a la. Ou siprime l, eskize-mwa, ou siprime l. Kounye a la, lè moun nan ale sou, lè moun nan ale sou, lè moun nan ale sou WhatsApp, l ap klike sou mesaj la. Epi lè sa, li menm, w ap tou kapab lokalize l nèt, tout sa l, tout kote li a, tout moun l ap ekri, w ap kapab gen kontwòl li. M espere tutoriel sa a te itil ou e w ap pral pataje l pou yon lòt kapab jwenn konesans lan. A la prochèn pou yon lòt pi bèl tutoriel e san oubliye, ale sou YouTube, tape Sira Frandy Motivasyon pou plis motivasyon e Le Monde Teknoloji pou kapab jwenn plis videyo sou teknoloji. A la prochèn pou yon lòt pi bèl tutoriel. M renmen nou anpil.